nan lavi mwen. M pral montre w yo. Men yo, men yo. Ou wè yo? Wè, wè. Fò ta jere, wi, mezanmi. M ap regle koze w. Ya, pa mete m nan lari non, men. Non, m ap regle koze w. Enben, oke. Ale, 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 ale. Pa di se mwen. Eh, fout pran yo. Te di m sa. Fout pèlen twòp. Oke. Hey, sa n ap fè? Ou konnen sa n ap fè. Kòman ou konnen sa n ap fè? E nou k pran desizyon kounye a, sa vle di nou p ap pran yon desizyon kont nou menm ankò non, cheri. N ap pran desizyon antre nou, cheri. Wi, m dakò. On dirait que sanble gon moun ki bezwen la. M wè sa. Eskize m wi. Vini fè. Non. Sa w ap gade m konsa? Ou ta renmen konn sa k fè m ap gade w konsa? Wi, mwen. Jis ou rete ap gade m, ou pa di m anyen. Tande non. M ap tande. Ou ka ban m yon ti eksplikasyon de jenòm sa a? Sa w bezwen m di w de li? Non men kòm m wè w men nan men avèk li, e m pa ka imajine m sa k pase paske si w pa gen okenn relasyon w ap jere avèk li, m pa kwè nou ta nan pozisyon ke m jwenn nou an la. E ki pozisyon w wè l ye la? Ou pa imajine w pou wè ki pozisyon ke l ye? Tann mwen, kisa, jenòm sa a, sa l ye? Yon bagay pou ou? Ex mwen. Se ex ou? Wi. Epi w mande m ki pozisyon l ye la? Ebyen, jan m konprann nan, li se ex ou oubyen. Ban m yon ti eksplikasyon anplis, paske m manke konprann. Ki esplikasyon sa vle m ba w plis? Sa vle di, jan m konprann nan, li te ex ou e kounye a li se prezan. Wi. Ah bon? Sa w tande a? Sa m tande a, sa m wè a. Sa w tande a, sa w wè a. Li konsa menm. Ou wè machè, fòk se fanm pou yo ta rele w, hein? M pa te renmen w vre. Jis, m te vle pase yon moman ansanm avè w, m te vle bliye ex mwen, men m pa gentan bliye l. Li back dèyè m tounen. Ou te vle pase yon moman, ou te vle bliye, jan w di l la, m pa konnen. Wi. Ex ou, bliye sa k te pase, ou te jis itilize m. Wi, m pa t renmen w vre. A vrè di, se pa t anyen de santiman ke ou t ap. Kontinye ap gade m konsa toujou. Ou konnen sa w di a etone m. Donk, li pa te ka lòt jan. Se mwen ki fè erè a, se mwen ki pou peye l. Paske depi m te ka frekante w, se nòmal pou m te ka, bon m pa vle rele l desepsyon men kanmenm, ou te ka, ou tante imilye m men m pa ka pran ti imilyasyon sa, bagay sa yo nan men w. E kòm se te bliye ou te vle bliye m, m espere ke w ap bliye m, w ap bliye m mwen menm kounye a epi w ap retounen avèk ex ou jan m wè nou te kòmanse byen pase la a. W ap kontinye vi w. Donk se vre m ka, mwen regrèt desizyon ke m te pran e rankontre avèk ou, men fò m di w sensèman, m pa regrèt tou paske m pa gen yon seri de bagay ke m te pwomèt ou, atèl pwen m te di m ap peye yon kay pou ou e tan dot bagay. Donk malerez e erezman pou mwen, m pa t gentan fè tout gagòt sa yo avè w. E jodi an, ou montre m kijan ke m ka konprann yon fanm. E ou aprann mwen plis de bagay, e plis bagay nan lavi. Donk, osi senp ke sa. E m espere ke w a kontinye vi w. Sof ke bagay mwen yo ki lakay ou a, donk, w a di m kilè m a pase chèche yo. Mwen, m ap rele w, m ka di w kilè pou chache yo. E m chanje kay, m pa ret nan menm kay la. Ah, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè, nenpòt lè an, paske m pa kwè l twò enpòtan tou pou m al nan bagay. Nenpòt lè a, w a di m ou prè epi m pase chèche afè m. Donk, mèsi e m espere ke. Ya, m kwè twòp t ap pale ansanm avè m, se moun k ap tann mwen. Ya, ya, ou mèt ale. Nan wè. Li pa vini. Kenbe pasyante la, m ta pral rale w la. Ah, m gentan ale. Enben ok cheri, nou prale menm apre sa, lè n rive lakay n a planifye. Enben, ale. Se, misye di m yon bagay lotrejou, de Jean Deberry, malgre m poko ka konfime sa, men jodi a l montre m, li montre m yon reyalite ke m pa ta panse. Pou lòt la kanpe l di w se te bliye l te bezwen bliye moman e ki te parèt enpe difisil pou li. E jodi a l fè w konnen l ap retounen ak èks li. Bon gade, gade. Moun sa yo, mwen m te pi mal atò. M te pi mal atò. A vrè di, lè w pa reflechi avan w aji, se ou k ap toujou peye konsekans lan. E pou nenpòt ki pri konsekans lan ka ye, se ou k ap peye. Ou konprann? Se ou k ap peye. Se sa m ta fè la. Se lotrejou, m avè l, m jis rive ap agase madanm mwen. Se kwè m ta ka tounen al jwenn, al kay, al lakay la la a. Èske madanm mwen ap resevwa m? Se fi sa a m pa bezwen, m pa menm bezwen kòmanse e di m ap, m ap, m ap rete. M pa menm bezwen di sa. Pase modèl, modèl moun sa yo, depi sou moun sa yo, èske je m te pete? Èske je m te pete menm? Sa m ta fè la, m ta rele, m ta rele Jan wi la. Woy, telefòn mwen ret lakay. Telefòn mwen ap chaje. Epi tou, jan m te pale a Jan, jan m te moute sou Jan la, ou kwè bagay yo konplike. Bouka! Ay! Ale. Bon, ou konnen, òtrejou m te prese anpil. Alò nou te kòmanse pale, byen ke gen kèk bagay ou te di m, men nou pa t gentan fin pale. M jis fè yon ti pase bò kote w jodi a pou m ka konnen, pou w ka di m plis. Paske gen anpil bagay ke m ta renmen konnen. Byen ke se pa tout, men gen kèk bagay ke m ta renmen konnen. An pasan, ou poko janm wè mesye Florence toujou? Non. M poko janm wè l. Ni li pa rele w tou? Tèt chaje. Bon, m te panse ke li te ka rele m, oubyen li te ka rele m nan lakay la. Bon, mwen m panse yon jou l te ka ban m yon vizit. E w apre sa di. Ah, bon, nan moman sa yo, li p ap fasil pou w ta jwenn vizit nan men l. Pou w ta jwenn vizit la nan men l, se si toutfwa l ta gen yon ti pwoblèm ansanm avèk lòt moun ke li ye. Men se si ke ap gen yon ti pwoblèm kanmenm, ou pa bezwen pè. Paske se konsa gason ye. Toutotan ke li pa jwenn pwoblèm, l ap toujou rete la. Men nenpòt ti pwoblèm li jwenn, epi w ap wè l lage cha. E lè l lage cha, li p ap al lòt kote ke vin jwenn ou. Paske se ou k pou li. Petèt lòt la gendwa se yon E se si jan de moun ke w ap di m nan, gendwa se yon moun ki just wè Mesye Florence epi l ta anvi pase yon moman ansanm avèk li. Pa kont, pa bliye se pa sèlman gason ki konn wè yon fi. Li ta anvi pase yon moman ansanm avèk li, gendwa se nan optik sa ke li chwazi jwenn avèk Mesye Florence. Mesye Florence menm ki pa tèlman abitye ansanm avèk jan de moun sa yo, paske moun sa yo nan sa ke y ap fè a, yo vrèman elegan ladan l, ou konprann. Epi li tou pran tèt li. Men pa kont, nenpòt ti pwoblèm nan, l ap retounen. E se Men jan m wè a, jan m wè a, jan l t ap demontre m jan sa ye a. No. Ou mèt kwè m. Sa w wè l fè a, se jis yon foli. E m pa kwè l fè l paske l ta vle fè l. Alò li fè l yon fason jis pou frase w. Li panse? Se sa sèlman. Men ou mèt kwè m, nan kè l, se pa sa ke l ta janm vle fè vrèman. Oh, mwen m ap tann li la, m ap tann li, m ap tann li de bra louvri. Kenpòt lè l vini an, m ap tann li. Ah bon? M panse kanmenm, se sa tout madanm ta swete. Byen ke konn parèt un ti peu difisil lè mari yo ale, lè yo pou lè l retounen pou yo pran l. Men yo toujou anvi sa vrèman. Byen ke dèfwa yo konn ap fè kèk ti retisans. Yon fason pou montre moun nan ke ou pa t bezwen l vini. Men kanmenm, lè l vini, nan vizaj yo, yo montre ke yo pa t anvi sa. Men nan kè yo, se tout yon jwa ki di men moun ke m t ap tann nan, men mari m vin jwenn mwen anouvo. Alò m pa swete ke ou diferan de moun sa yo. Non. Bon, si m byen di w, pa rapò a konsèy ou t ap ban mwen yo, m totalman chanje. Bon, m byen kontan. Bon, ou konn sa k pi dwòl la? Mesye Florence menm panse ke m te ansanm avèk ou. M kwè m te di w sa, pa vre? Wi. Yon bagay ke m twouve ki trè biza. Paske Mesye Florence m konsidere l kòm ti frè m. E li konnen sa tou. Alò, si toutfwa m ka konsidere l kòm ti frè m, se si ke m ap konsidere madanm li kòm sè m. Alò, men konsa l met nan tèt li a la tou. Vi ke, paske lè l te kite w la, li kite w nan kay la, alò m toujou pase anndan, fè ti pale ansanm avèk ou, yon fason pou pa fin afebli nèt nan moman tristès yo. Alò, petèt ta sanble gen yon moun ki wè lè m ap antre soti yo, gen dwa di sa. Ou konnen, ou konnen Ayisyen. Ayisyen pa mal pou kwè. Il sifi ke yo di l bagay, imedyatman yo di l li, li tou enkane nan lespri l ke se li k verite a. San ke li pa bezwen jwenn pawòl lòt moun nan. Epitou, m pa kwè menm nan yon rèv m t ap janm fè yon bagay konsa. E menm ke m t ap dòmi, yon ide konsa ta vin nan tèt mwen, tousuit m t ap leve paske rèv sa te pa t ap yon bon rèv ke l t ap ye. Paske jan ke m konsidere Mesye Florence kòm frè m nan, se konsa tou, tout moun ki pwòch li, tout sa ki pwòch li, tout sa ki pou li, m toujou konsidere yo pou mwen tou. Okontrè, mwen menm ki li ta panse ki pou ta fè bagay sa, l al pran pawòl nan men yon moun, li pa menm, bon. Bon, petèt, gen dwa nan moman an, ou konnen, li te sou chòk. E l te menm rive lakay la, l al kote m nan lakay la, m ap pale ansanm avèk li. Bon, lè l di m sa, alò, mwen panse se yon blag l ap fè. Mwen oblije mande si e sa sèlman moun nan di l. Oh, se Florence estomake. Bon, ou konn sa k pi bèl la? Lè l al kote m lakay la. Alò, m jis panse se yon blag l ap fè. Epi, imedyatman m di l sa, m di, oh, se sa sèlman moun nan di w? Ah bon, mesye Florence gaye. Mesye Florence tou chanje konplètman. Epi. Genlè gen yon moun nan pòt la. Se ki? Se ki? Florence. Ki mirak? Bonswa wi. Mesye Jean, kòman nèg ye? A madam. Ay. Ki pwoblèm ou? Mesye, pito m ba w la m chita. Non, non, men, mete w. Sa pa deranje. Ah bon? Madam, alò kòm m te pase rann ou yon vizit, byen ke m wè mesye Florence te vini, alò m ap kite nou, petèt m panse kanmenm nou gen anpil bagay ke pou nou di. Non, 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 non. Paske sa fè yon bon ti tan ke nou pa pale. Ah, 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 ou poko ka ale. Se sa. Ou prale talè. Alò. Ban m yon ti moman. Alò, m konsène nan konvèsasyon nou? Byen si. Ah bon. An pasan, m te gen rezon pou ou. Alò, mwen menm ou te bezwen? Absoliman wi. Epi tou, m pa panse tankou nan lespri m ke yon nèg tankou m ke w janm bezwen. Men se nan ki optik ke w bezwen m konsa? E, antretan, donk, m panse m pa fin apresye sa w di an, donk ou pa panse si m t ap janm bezwen w ankò. E nan lavi, sensèman, moun pa janm pa bezwen moun. E gen de bagay ki ka rive, e petèt ki pa ta sipoze, en. Men, talè, ou mèt ban m yon segonn sèlman. Donk, non, ou mèt ban m yon minit. Yon bagay ou di fò m tou relate yon bagay ki. Ok, ou ka ale. Ou di ke nan lavi, fò m met nan lespri m ke Kisa? Sa vle di ou p ap janm pa bezwen moun, pa vre? Men ou pa fè prèv de sa, mon vieux. Ou pa fè prèv de sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Tout sa w di, m pa gen pwoblèm. Men fò m di w, m pa sanble w eskize w pa rapò avèk konpòteman ke m te genyen dènyèman lè m te pase lakay ou a. M panse gen de konpòteman ke m te genyen ki pa t twò nòmal. E m estime jodi an se yon moman opòten pou m eskize m, ou konprann. Ah, bon, ou wè sa ke w ap di an la? M panse, si toutfwa ke ou te vin pi rapid, ou dimwens, m pa konnen, si w te alantou an, ou te gen dwa tande ke m ap pale ansanm avèk madanm ou de sa. De lè ke ou t al lakay mwen, e ou te di yon bagay, alò, ou te di yon sotiz. E mwen menm, m tèlman pa t menm pran sa ke ou te di an o serye. M jis menm panse, mande w èske se sa sèlman moun nan di w. E aprè lè m fin di w sa, alò m wè ou estomake plis, ou sezi ou ale. Alò, m te twouve ke sa parèt vrèman biza. Men. Yon nèg tankou w menm pou nan nivo sa yo. Men fò n di. Ekoute, ekoute. Yo, w a eskize m pou sa ke m pral di w la, men. Ou wè jou te pase lakay mwen, men. Ou konn se sa k te nan espri m? Te jis panse ke ou sot fimen, ou bon. Ay, fimen. Paske toudenkou, m pa kwè ke ou ka sèlman rete menn. Ou mete yon bagay konsa, mete yon bagay konsa nan lespri w, dimwens m pa konn si se yon moun ki mete l nan lespri w. Ban m rektifye sa pou ou. Tip de moun ke m ye a, m p ap janm fimen, ni mwen p ap janm bwè. Monchè Bonzo, ou konnen dèfwa, gen de vizaj ke w afiche nan sosyete a. Se prefere w ke w te fimen oubyen w te bwè. Ah bon? Paske, bon di w, gen sa ke w fè nan sosyete a, li enpadonab. M pa di sa ou fè m nan, non. Men gen sa ke w fè nan sosyete a, li enpadonab. M konprann. E pandansetan, yon moun ki fimen, yon moun ki bwè, li ka pase jodi a la, li fimen epi li bwè, aprè demen li reprann li. Epi li gen dwa jwenn yon moun ki vin montre ke sa l t ap fè a pa bon. Monchè, se te jis yon erè, hein. Li pa janm fè l ankò. Se te jis yon erè, jan m di l, e m panse nou ka pase n sou sa. E sa pa. Bon, petèt m pa konnen ou menm ki reyaksyon w aprè, men an mwen menm, mwen libere deja pa rapò avèk eskiz ke m mande. Kòmsi sa w te fè a la, yon bagay ki te nan lespri m? M pa konnen, sa se, sa se. Sof si m ta yon moun tankou w, monchè. Kòman sa? Sa w vle di pa la? Ou konnen se frè nou ye menn, fò n bay blag. Pa gen pwoblèm, men. Pase, byen ke w te fin fè sotiz ou a, men bon, m pa kwè m gen pou m. Ya, e, fò m di w sensèman m vrèman epate men, pa rapò avèk konpòteman ke w afiche, e, ou aksèpte ekskiz lan byen fasil, donk se ke mwen m pa t panse, e, donk m felisite konpreyansyon ke w gen lakay ou, ou trè konpreyansif. M espere ke erè sa yo p ap glise ankò, donk jan m di l, m panse l merite ba yon lòt lamen ankò paske erè sa yo p ap pwodui ankò. W a sonje m di w ke nan lespri m ke m pa t janm fè anyen, men jis nan lespri pa m ke Tan mye, tan mye. M te konsidere w kòm yon moun ki te sot rale yon bagay, ou wè. Tan mye, tan mye. Men m espere ke w pa di rale yon bagay la ankò paske m sot klarifye sa pou w, donk sa yo pa. Alò, m panse ke sa gen yon bon ti tan de madanm ou ba w. Antouka, m pa konn si madanm ou gen bagay ki pou di w, alò. Se prefere ke mwen deplase, alò nou pale anpil, nou pale anpil de sa. Bon, ou ka toujou fè yon ti chita toujou, kèlke minit, hein. Paske. Yeah, fò pale a madanm ou, konprann. Jan m wè madanm mwen sou lè nè la, donk, bon, an pasan cheri, e kòman ou ye, w anfòm? Nan zye pa w vrèman anfòm. Kòman ou reponn mwen konsa? Wi, mwen anfòm. Eskize m wi, mesye Jacques, wè. Non, ou pa gen pwoblèm madanm. Wi, mwen anfòm, men se dwa, se dwa, se yon dwa ke m genyen pou m mande w si w anfòm, petèt. M ka gade w fizikman, epi m wè w vin ou bèl vrèman, m wè w gwo, men sa pa vle di ou anfòm pou sa. Se ou k pral di m ou an plèn fòm. M anfòm. Ou anfòm. Donk, m kontan. Jodi an la m nan kay la e m panse se lakay mwen m ye. M te nan lari sa fè yon bon bout tan. M deside retounen lakay mwen oubyen nan sous mwen pou m bwè ti dlo, pou m bwè ti dlo. Se pou fè yon bon plas mwen alò ou ka yon ti jan pi pwòch madanm ou. Talè, ou mèt tann yon ti tan ankò, m panse m ap reganye plas mwen. Men gen yon bagay ke ou pa di m. Ou pa janm di m kote ou te ye, wè. Monchè, nèg te nan lari, hein. M te nan lari. Alò, pa kont. Ou te nan lari. Ok, ann pase sou sa, m panse kanmenm n a gen tan pou n pale, pou n pale de sa. Yeah. Pou le moman, alò, m panse li plis enpòtan jis vwala. Se jodi a ou sonje ke ou te gon sous, pa vre? Absoliman, wi. Ou panse. Ke zye w. Ki swa zye pou m genyen apa sa? Ou konn m gon defo? Eskize m wi, mesye Jean, si w wè m pale avèk mesye Florence konsa. Pa gen pwoblèm. Degaje fristrasyon. Se paske mesye Jean la fè m pale mo twò plis. Ah bon? Ah bon? Ou vle ke m deplase? Ah. E, ou pa bezwen deplase. Ban m di w an pasan. M pa vin sou zen. Ni m pa vin pou fè prank. E, te gen yon bagay ki lye relasyon nou, yon relasyon ki te gentan fonde, donk ki t ap fonksyone nòmalman, men ke te gen yon ti enkonpreyansyon nan mitan nou. Sa te vin pèmèt aske te gen yon separasyon, yon separasyon, an ta ka di, nan yon kout moman. Donk, jodi a m deside retounen lakay mwen. Si w pa p resevwa m, m ka toujou di bon, m pa p resevwa m, bagay sa yo, wi. M still kontinye ret la wi. Wi cheri se tounen w tounen. Tounen pou tout bon? Si w wè m vin nan kay la, pou depi dat ke m te kite kay la m pa t janm retounen ladan l. Si w wè m retounen ladan l, se tounen mwen tounen. Ban m di w cheri, kalme w. Mwen se mari w, m ap toujou rete mari w, nenpòt ki sikonstans. Konsa menm? Kalme w. Jan w di l la, mwen retounen, mwen retounen pou bon. E jan m sot di l talè a, petèt relasyon an te gen ti mank de konpreyansyon, e se sa ki te vin kreye ti degou ki te genyen yo. Apati de jodi a, m panse sa pral depan de volonte pa w. Si n ap rekontinye, e rekontinyasyon sa a, se de bagay ki pral montre a. Ok, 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 ou pale twòp, ou pale twòp. Santi tèt mwen ap gwo, pale twòp. Paske tout sa ou fè m yo, yo la, yo la, yo la. Men, m prè tou pou m eskize w, paske m te fè yon erè, an n di desizyon ke m te pran, m vrèman te regrèt li. Men jodi an, m la. Si gen de bagay ki pa fè w byen, ou ka toujou degaje yo. Epi, si n ap kontinye, pou n kontinye. Sa pa fè m byen, a di sa w t ap fè m yo, ou pa panse ke yo pa t fè m byen? An pasan, kisa m te fè w? An n pase de bagay sa yo. Ann plis dirèk, èske w dakò ke ou se madanm mwen? Èske w dakò ke se lakay mwen m retounen? Èske w dakò ke se avèk madanm mwen ke m vle rekontinye viv? Poukisa w mare men w? Pa di m ou toujou kenbe menm abitid ou an. Swa w gade mwen pou m fini la, lòt bagay. Trè poli. M espere vizaj ou m t ap jwenn li trè poli tou. Sa fè lontan ke nou Sa fè lontan ke nou kite kay la. Se moman pou nou ta rekonsilye, hein. E fò plis gade ke pale. Jodi a vrèman pa souri. Jodi a se yon jounen avèk tout lòt ki pase. Bòn jounen madam. Alò, eskize m, èske fò nou gen yon konvèsasyon? M pa ka wè w ankò. Ou sonje m bezwen wè w. E m konnen ke nan move moman ke w t ap aktyèlman. Byen ke mesye a li menm te fè w yon bagay, alò li fè mea culpa. E se sur ke ou regrèt sa ke l te fè a. Menm jan ou menm tou, avan tou gen kèk bagay ke w te di m ke w te fè, ke w te regrèt sa ke w te fè yo. E si toutfwa ke kounye a mesye a li menm li retounen lakay li, Ou vin montre ke ou ba l yon dènye chans. M panse se p ap yon mal. Byen ke m konnen li gen dwa yon ti pe difisil, men ki pa enposib. Paske se deja mari w. Vle ou pa, ou p ap toujou mete l anndan lakay ou, nan kèlkeswa kondisyon an. Paske, aprè maryaj, pa gen divòs. Se sa k fè, non, non, m konnen, m konnen m mal fè l. E chak jou ke mwen ansanm avèk ou, m te toujou konn ap pale sou sa. Alò ke, m panse ke m te di w tout bagay. M panse li vin rive nan moman ke pou m ale. Alò se nòmal ke m arete pou ale ansanm avèk mari w. Alò, m pa oblije rete chita la pou m swiv ti konvèsasyon an. Paske m konnen gen kèk bagay ki trè enpòtan ki nan kèk minit. Ba wi. M deplase, m pase kanmenm. M ap rele non. Pou m konnen kisa ke nou fè. Ebyen. Ou prè? Se se depi konsèy li a. Pa gen pwoblèm nan sa. Alò? Mèsi. Pa enkyete w. Ok. Yon ti chanje, en. Ay, ban m fè yon ti chita bò kote w la. Toujou, en. Ou gen kè, Florence? Wi, cheri. Donk, wi, m gen kè. M gen kè. M gen kè paske mwen deside retounen lakay mwen. Retounen vin viv vi m avèk madanm mwen, vi ke nou te kontinye deja. Deja nou pase anpil tan ke n pa wè. E jodi a mwen menm m deside pou m retounen lakay mwen. Ke n pa wè. Men m t ap chache wè. M te toujou ap chache wè kote w ye. Se ou menm e lè papa sou ou nan lari a. Ou bliye tout sa w te fè m yo? Ban m di w cheri, se pa le moman ok. Donk jodi a m la se pou nou rekonsilye epi e bliye tout bagay ki te pase yo. Se yon vi, yon vi nouvo hein, yon lòt vi. Ann bliye tout bagay ki te pase. Florence, sa m pap ka pran l. Ou tande? M pap ka pran l. Ou fè m twòp Florence. Manmi, m ap redi w sa ankò. Mwen pa vin la pou diskisyon. Mwen vin la pou yon kontinite relasyon nou. Ann jere sa. Ou dakò avè m? Ann kite tout bagay pase yo dèyè. Ann gade fikse devan kounye a. Sa w bezwen la? Ou ka eksplike m sa w bezwen? Aah. E pou sa ou te bezwen kouri soti kite kay la la, kite m nan kay la pou granmesi a la. Di m non, kisa l ye? Paske ou te gentan gen yon lòt fanm sou mwen la, pa vre? Se nòmal, depi w p ap fè travay, w ap jwenn yon lòt moun ki pou fè l pou ou. Malgre m te gentan ap fè mwayen pou m rekipere fwaye m. Sa se nan lespri w sa w di a ye? Sa se nan lespri m sa ye. Evidaman. Men ou menm tou pa wè sa w ap fè èske l bon? M pa wè kisa m fè paske m te di w yon jou kanmenm ou gen pou w regrèt sa hein. M te di w sa. M te di w gen pou w regrèt hein. Ou konprann? Lè w wè ou gen moun ou, ou pa vle jere l, enben w ap jwenn nenpòt ki lòt moun k ap jere l pou ou. Ok. Ok, Florence. Pa gen anyen de plis? Ok. Non, Florence. Non. M p ap ka pran sa yo. Twòp, ou te fè m twòp bagay sa yo, m p ap ka pran yo. Ban m di w cheri. Jodi a m prè, hein. M prè pou m eskize w pa rapò avèk tout erè ke m te fè yo. M vle, wi m vle pou nou kontinye.